perfect tonight. What's up guys? Kòman nou ye? Non pa m se Daphne. Jodi a mwen vini back avèk yon nouvo videyo pou nou. Nouvo videyo. Nouvo videyo a. Mwen pa konnen si nou bezwen konnen de li menm. Ok, non, ann fè sa ankò, sa pa bon. That's not good. Hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Daphne, si nou pat konnen, si se premye fwa w gade videyo a, non pa m se Daphne, ok? So, jodi a, mwen vini back, back, ou tande? Back. Mwen retounen ankò, back, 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 avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, guys, videyo jodi a, guys, videyo jodi a, se pa de mwen menm, ok? Oh my God. M fè stil twòp. Ok. Ban m serye. Ok, so. Èske nou renmen piti cheve mwen? My nails. So, yeah. Sa e lè yon moun ap gade w. Oh, moun ki ta gade m talè a la. Ok, guys, so videyo jodi a, jan nou ka wè la, mwen nan machin, paske mwen vin dèyè yon bagay, ok? So, videyo jodi a se de manman m, ok? Videyo jodi a se de manman m, paske jodi a se fèt li, ok? So, basically, mwen achte yon gift pou manman m, bla, bla, bla. Anvan m ba li gift la, mwen bezwen prank li anvan. Mwen bezwen prank li anvan mwen ba li gift la. Happy birthday to you, Mom. I love you so much, you know. Whatever happened, you know, I still love you. Even nou fache, whatever, bla, bla, bla. Ou still my mom and I still love you. San ou menm mwen pa t ap la jodi an. Ok? So, twòp pale anpil, guys. So, w al nan store a, e w al tcheke mwen kisa pou mwen fè prank lan avèk li. M poko gen yon ide, but m poko gen yon ide, but lè m rive nan store a, m pral tcheke de sa. Ok? So, yeah, so, èske nou renmen nails mwen? Èske nou renmen men m, guys? So, si w te renmen ti videyo sa, guys, pa bliye pou like. Pa bliye pou like li. Abòne avèk channel lan pou ka fè pati nan fanmi an. Epi peze ti klòch la. Bling, bling, bling. A chak lè m poste videyo pou ka jwenn li anvan. Ok, guys? So, jodi a se fèt manman m. So, m pral fè tout sa mwen konnen pou mwen fè jou an pase byen. Alright, you guys, so I'm back. Mwen tounen back. So, yeah. Sa m achte nan store a, I get this bag. Yo di Make a Wish. Okay, I don't know, get it. Yo di Make a Wish, and also, mwen gen this gift wrapper pou mwen wrap gift la, okay? Yeah, and m achte balloon sa ki di happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Also, kisa m pran ankò? Mwen gen tape, because m ap bezwen tape, okay? So, ann ale avè m, so pou nou ka kòmanse, pou nou ka kòmanse, okay? Alright. We leaving right now. We leaving, we leaving. Hey. Ok, guys, so, wè m swe. So, yon chanpay m achte. So, m pral fè kòmsi m ap fè sousi manman m, epi pou m ka peye l avèk chanpay la, ok? So, rete branche pou nou ka wè reyaksyon li, pou nou ka wè, ok? Rete branche. Hein? M pral pase kreyon an ladan. Fò w fè l byen. Hein? Fò w fè l byen. Yeah, w ap fè l byen. M pral pase kreyon an ladan. Si m pa fè l byen, w ap fè l pou mwen. Ok, my good. fè yon ti fèmen je w. Talè, talè. Nou fò fèmen je w. Moun nan ka rete, pa ka rete serye. Happy birthday to you! Happy birthday! Bon, m konnen m ta pral fè sousi. Bon, m konnen m ta pral fè sousi. Non, m gentan konn sa, wi. M te gentan konnen sa. M sispèk sa. Depi lè m wè depi se anndan m santi sa. Men pwoblèm ki genyen. Ah, Daphne. What happened? Gade moun yo nan kamera non. M ta pral fè sousou. What happened? Goute, mwen goute pou wè, wè, chanpay la, chanpay. Poko manje. Goute chanpay la pou wè, goute l pou wè, goute l, goute l. Goute l non. Ale non. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ok, kounya nou ready pou n ale. Non, m pa gen bagay m mete anba sa ankò. Ou gentan nou mouye l twòp. Ou pa t sipoze fè bagay sa la kounya menn. M fin mete rad sou mwen kounya gade. E happy birthday, you know. E pou sa n te byen pase. E sa k anba l la, m pa ka, m pa gen nwa ankò. Sa nou bay? Ou ka dry li for 2 minutes. Ok, you guys, so I'm back. Maten an, m potko fini videyo a. So, yeah. M t al regle kèk business, so m vini back pou m fini videyo a. So, jan nou te wè nan lòt clips lan ke mwen te achte yon chanpay, bagay sa yo. You know. So, si nou te wè l, m si nou wè dènye clips m te fè a. Ok, so, yeah. Mwen kòmanse videyo a, pou bagay gift la, m potko bay mom ni. So, m te gen, sa m di, m te gen lòt bagay m ta regle, so m te kite sa, pita m t ap fikse l, ok? Ok, guys, so sa se prank lan. Bon, sa e pou prank lan. So, nou ka wè nan sa, li di konsa li gen yon kas ladan. Men se pa kas ki anndan, yon lòt bagay mete ladan. Pou m ka fè prank lan, ok? Pou m ka fè prank lan. So, sa e pou prank lan, epi lòt bagay la, l ap apa, ok? So, m pa, èske m sipoze montre nou oubyen n a wè l lè l ouvè l? Non, m pa montre nou. So, lè l ouvè bon gift la, n a wè l ansanm avèk li, ok? So, sa, m pral rape l, m pral kouvri l avèk papye. L ap panse se yon kas li ye, men e pa kas li ye. Yon lòt bagay ki ladan, ok? So, yeah. Fò fè spicy avan, ok? So, m pral go ahead and wrap, kouvri sa avèk gift la. So, yeah. Gade branche. Fini wrap, mwen fini kouvri gift la, mwen fini wrap li. So, sa se de ti bèl gift yo. M pa konn wrap gift, ok? So, pa jije m, men konsa m ka wrap yo, ok? So, yeah. Yo menm koulè avè menm an. So, yeah, guys. So, rete branche pou nou ka wè rès videyo a. Nou gen pou nou soti pita. Li deja pita deja. Yeah. So, nou gen pou nou soti talè. So, rete branche pou wè kisa ki pral rive. Rete branche, ok, guys? Nou gen pou nou soti talè. So, rete branche pou ka wè nou tout la. Pou nou ka wè nou tout la, ok? So, yeah. And pa bliye, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye, ba li yon like. M te poste yon videyo tou dènyèman la, guys. So, pa bliye, al tcheke videyo sa. Si w te renmen videyo, si w te renmen videyo a, ou ba li yon like, epi abòne. Appuyer sur ti cloche la. A chak lè m poste videyo pou ka jwenn li avan. Ok, so ann ale, twòp pale anpil. I want to know what's up. You only party, my number one in town. Man, talè, man, kouman ki non manje la? Daphne, sa sèl manje a? Non, m pa konn bagay sa. Nou pa fè timoun konprann. Oh, non, non. Juby, how was the food? Pretty good. How about you, Don? How was it? M te tèlman ap fè bagay yo a mal, yo poze m de E ou menm, man, manje non, bon. Non, m pa renmen bagay sa. You like me. Manje sa, e sèl nan palè, wi, pou mwen. Wi, fò mwen. Wi, fò mwen. Please. Sorry, I didn't see you, camera. Me not tell you on my back. Santi bon. Sherlyn, thank you. Sa se Sherlyn. M ap mande Bondye pou ou, pou nèg la rete avè w. Tande, Sherlyn. Pou l sispann ba w manti. Se yon kesyon de manm. Manm. Always, always manman. Yeah, always manman. Se ou menm ki manman la, ok, Sherlyn? Next, please, next. Got birthday in the building. Yes, it is the birthday girl in the house. Ma, read it out loud, please. Ah, fè l se kon li ka li nenpòt lè. Oh. Li sipoze li l pou tande tou. Ou konnen se anglè, ou konnen m pa fò nan anglè. M pa konn lè byen tande moun. Non, m konprann sa l di a. Mwen menm tou, mwen m konprann. Daphne pa konn fè frè kounye a, w ap vini. Oh. M konn fè sa yo, m konn fè yo. Pou m fè bay Don ti bagay mwen. Sa se Don, mwen ki ban m ti bagay sa. Oh yeah? Yeah, Don. That's nice. Okay, next gift. Open this. I open this one. Ki sa l bezwen? Li renmen mete magi ladan yo, li bay moun. Konn sa Don? Lè la pou fè, pitit la konnen se yon iPhone li pral jwenn. Yo kontan, mezanmi, lè yo gade wè se yon grenn mayi. Yon grenn mayi. Kiyès ki vin bay sa? Daphne ki fè ta, oh! Kiyès ki genlè jwenn iPhone nan vre wi? Mwen Titi. Hey, genlè jwenn iPhone nan vre. Oh, non monchè. Non. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la, ou wè? Mwen ki sa Bon, ou wè sa m ap di w la, non, mwen bagay yo. Tout sa, piga e kèk bagay men la men, wè. Li good, right? Non, Daphne. Okay, your next gift. Your next gift, your next gift. Open your next gift. Gen kèk bagay dèyè a kanmenm, m pa konnen. Your next one. Kisa sa ye la? Sa vle di sa son telefòn? iPhone la, iPhone. Non, kèk grenn magi. Sa se iPhone la. Paske m te di bezwen iPhone, oh. Good job. Oh yeah, good job. M te di iPhone nan, li ban m iPhone nan. Thank you. Li bon, mwen, li bon. Li ban m iPhone nan, wi. Ok guys, so si nou te renmen ti videyo sa, pa bliye pou bay videyo a yon like epi abone. Pete ti klòch la a chak lè m poste videyo pou ka jwenn li anvan, ok? So, n a wè nan lòt ti bèl videyo. Bye! Once again, happy birthday! Happy birthday!.